Si Dominiken ta vin nan gè ak Ayisyen, tout moun nèt t ap nan batay wi. Poukisa? Ayisyen t ap tounen tout bèt. Sòlda dominiken yo t ap rive yon lè yo wè se elefan k ap vin sou yo. On kadè yo wè dragon, aprè yon ti tan nou tounen dinozò. M tande anpil Ayisyen mouri pou kanal sa deja, men fwa sa se Dominiken ki t ap mouri, nou t ap fin touye yo epi nou moulen zòrèy yo tankou chiklèt. Dominiken t ap pran kout pilon bò tèt, n ap vide lwil cho sou yo epi y ap pran kout kastwòl. Menm prezidan Sendomeng lan t ap vin nan gè a, nou t ap met misye toutouni, nou vire l tèt anba epi nou depoze yon fè cho sou boul grenn li. Y ap tire sou nou, n ap avanse sou yo, n ap flanke yo kout mato bò kou, y ap pran kout pikwa nan lestomak, nenpòt 14 kout kouto anba ke, aprè sa nou bwè san yo tankou dlo. Lopital kraze, tout malad geri pa fòs, kokobe ap bay kout beki epi avèg ap tire kout linèt. Ariel Henry t ap pou kont li nan gè a, nou sèlman Dominiken t ap bat li epi Ayisyen t ap bat li pi mal. Grav wi. Se grav wi. Bondye devan epi tout lwa yo dèyè, epi nou gen lougawou sou tèt nou k ap kraze vit elikoptè yo a kout bale. On gwo kout ayibobo a goch, li boule 24 cha epi l touye 50 sòlda. On gwo kout le sang de Jésus a dwat, li boule 33 cha epi l touye 80 sòlda. Bwa kale! Baba!